advèb lan, li se yon mo ki la pou dekri e modifye yon vèb, yon adjektif, ou yon advèb. Yon lòt advèb, à vrai dire. Ok? Advèb lan dekri, kòman li dekri? Kòman, ou, kan, oubyen a ki degre. Ok? Nou jwenn when, how, where. Ok? Nou jwenn ou, nou jwenn kan, nou jwenn kòman. Ok? An anglè. E pou w kapab dekouvri si yon advèb se yon advèb de lieu li ye, ou sipoze poze kesyon où. Ok? E se jan w pral retwouve repons lan ki pral fè w wè ki pral fè w wè de kisa w ap pale, ok? Ok, jan n ap gade an, kòmsi lè l plase aprè vèb prensipal lan, oswa aprè objè a. Ok? E an menm tan tou, fò nou konnen ke advèb de lieu an, e nou kapab kreye lòt avè l, avèk sifiks lan, ok? Ou ka di where, where pa egzanp, ou ka di anywhere, everywhere, nowhere, somewhere. See less, see less. Advèb lan, li pa ka pozisyone nenpòt kote nan fraz lan, ok? Li kapab devan o kòmansman, li kapab nan mitan, li kapab nan fen. Men advèb lan sipoze plase akote vèb lan, ok? Li sipoze plase akote vèb lan. An jeneral, se konsa. Men an anglè, li kapab plase nan diferan andwa. E sa k fè ou ka retwouve l nan kòmansman, nan mitan. De lye kote bagay la ye a, sa k pase an, objè an, nenpòt bagay la. Ok? Li souvan plase apre vèb lan. Avan, apre vèb prensipal lan ou apre objè a. Ok? Sa vle di, li ka plase apre vèb prensipal lan ouswa apre objè a. Ok? The children are playing outside. Ki kote timoun yo ap jwe? Timoun yo ap jwe. Ki kote? Outside. Ok? Ou wè kote w vin jwenn li an? Ou wè kote w vin jwenn li an? Ok? Where are you going? I'm going home. I'm going home. Ok? Li plase apre vèb lan.